Bon, jan m ap bwè la, èske m ka nan kont a moun? M chita lakay mwen, wè la, m gentan sou 4 babankou la. Bon kleren! M pa ka nan kont a moun. Papa. Pitit fi m cheri. Chak jou w ap bwè kleren. Poukisa w ap bwè kleren? M konnen kleren pa bon pou sante moun, menm jan ak sigarèt. Ou gen rezon pitit fi m. Ou wè sa w di a la s on bon bagay. E ou wè ou ban m kouraj pou m ankouraje plis voye w lekòl. Dakò? Men m ap di w yon bagay. Se pou fèt la la m ap bwè ti kleren sa. Donk epi desanm nan fini, papi w p ap bwè kleren ankò. Tande? Dakò pitit. Oke papi, m dakò. Yon lòt kesyon. Lè yon moun bwè kleren, li sou, kòman l santi l? A wi. Sa m pral eseye eksplike w li pi senp toujou. Dakò? Tankou wè mwen menm la m ap bwè depi maten. M pa sou non. M pa sou. Wè tankou wè si m te sou. Wè machin sa k lòt bò a la. W ap gade machin nan. Si machin sa k la, si m te sou, m t ap di w s on bekàn oubyen yon avyon ki la. Men m pa sou. O, papi, m pa wè machin, m pa wè vye bekàn non. S on moto m wè la wi. O, o. Men kaka.